baz malè a. Me baz tèt chaje a. Baz jodi nou lènmi demen nou byen. Nan baz sa gen tout sòt de nèg. Gen landjèz, gen tapajè, gen jènjan, gen mawozo, gen konseye. Nou toujou enjoy nou. Nan baz sa nou pale de tou e de ryen. Ebyen swiv kijan sa ap dewoule nan baz nou an. Kijan nou pale de fanm nou pase, kijan nèg bat tapaj sou nèg. Kijan konseye konseye nèg, nèg pa vle pran konsèy. Kijan nèg ap mache fè landjèz. Ann swiv avè m. Mesye! Yo! M ap di nou yon bagay. Kòm nou konnen pami nou tout la, la e mwen ki pi jèn jan. Ah, nou konn sa. Nou admèt sa? Nou konnen son flan nou. Konn sa. Pa janm p ap fè djòlè non. Pa fè sa monchè, pa fè sa. Èske n konn Nerlande ak Tepio Jika? Ya, ti medam. Ti medam anba yo. Yeah. De sè yo ki lòt bò a. Vwala. Ou wè de medam sa yo? Se konsa m ap lote yo. Konsa. Yo! Casanova fè mwen renmen l waw nèg sa tèlman gate m anfen m pa ka pase yon jou san m pa tande l bon m rele sista non m bay zen sa sista! Sista! Wey map vini. Ah fè vit kè m cho cheri zen an cho. E cho pou cho konsa. Fè vit non. Depi w rele m konsa gen kèk zen ki tonbe. Gen zen pitit. Bon m di w cheri, mwen kontan ak yon ti nèg ki rele Casanova. Bon ti gason. Waw, wè lè nèg sa manyen m, fè tout kò m fè chè de poul pitit. E m pa ka pase yon segonn san m pa tande nèg sa. Kisa k gen nan fanm menm? Yon fanm pa twò konsa, lavi a pa mande se. Bon misye fè a de sè yo pa konnen. Fè a de sè yo pa konnen. Sa w pral di youn m rele Rolchid, lòt la konnen m rele Casanova. Ah bon? Bon. Yo, y ap tape ak on sèl nèg yo pa konnen. Yo, W ap pale mò la bo gason, m pa ko pase pa m nan. Pa m nan rele Rolchid, se mwa! Cheri. Bon bagay. Pa w la poko ka wè la baby. Nenpòt lè m ap prezante w mennaj mwen an, ou gen pou wè sa cheri. Byen ok, m ap tann ou, paske ou di pa w la Antouka, m ap tann ou, paske ou deja wè m gen gou. Donk, ki jwèt w ap bay la? Bay chou? Anba lan, e kote tonton w? Bon, m pa konn konnen tonton m, m pa konnen chita lakay tonton. Se sèl nan baz la yo rete. Tout fwa yo gen pou yo konn avè w. Y ap pull up sou mwen. Yo, yo, watch it, ban m di w yon bagay. Yo, kisa w jwenn nan fanm menn ki fè yo vakabon pa bon baz. Fò chanje baz, fò chanje baz. Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Yo konnen nan baz la yo pi gwo landjèz. Mwen landjèz menm wi oh. Yo Rachid m baw respè man. Respè. Yo. M ap chwazi kenpòt nèg m ansanm avè l. Ou konnen sè w deja. Gade sè w non, gade gran sè w non cheri. Hey, wè nèg sa. Ebyen w poko tann. Bon m baw pitit, wè nèg sa. Ha ha depi m avè l cheri, wè la, m gentan tèlman sou sa. M di se bò kote m pou nèg sa ta ye. Antoulèka cheri m ap gentan prezante w li. M ale wi, m deplase. Ebyen ok. Dakò kote w byen tande baby. Hey, sista m damou wi. Chaje. Antouka. Yon nèg pa konn la fanm. Lè nèg la fè yon bagay konsa, ou pa sipoze bay respè. Poko, poko. M gon ti grenn. Dan gentan di m se misye pi gwo landjèz la mesye m gon ti grenn m ap file la. Mesye. Depi m bon sou li. Toujou. Wè. Wa bouke men. E li menm m ap jere kòm madanm marye. Paske ti manzè m renmen anpil. Li bèl. Pou dat sa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? M anfòm. Ou wè ou pran m lakay m la, m te vrèman anbarase la. M sot ou di m yon bon bagay. E sa w gen la? Non, m anbarase di m yon bon bagay pase m prese. Ok, ok, ok. On bagay m gen pou m di w wi. Li gen yon ti patnè k ap mande m renmen e m vrèman renmen l, li rive sou mwen anpil e l di l renmen m anpil. Men ou konnen m zanmi avèk Kerly lontan. Ebyen, èske w wè se yon bon ide li ye si m ta di l sa? Mezanmi. Ah, e pou sa ou deplase m la? E pou yon bon bagay m di w la? Non, m pa t panse si se pou sa ou t ap deplase m la. E, bagay sa yo pa gade m, m pa konnen, pa di m anyen. Oh, oh, kòmsi w pa ka ba moun yon ide ou menm? Ki ide m pral ba w la? Sa m konnen. Ah. E ou sa w vo la menm ou menm? Sa m vo? Ou fè byen, ou wè m kite afè m lakay m vin kote w la. W ap jwenn mwen ankò. Degaje w. Oh, oh, gade. A kon tifi ap fè jonka. Sa m tande la? Sa k jonka a? Sa w konn nan bagay konsa? Apre de jodi pa pale de bagay sa ankò tande. Wi pa. Souple. Ebyen, antouka m ap soti, m pral deyò a. Sèlman pa fè dezòd. Wi pa. M swete w genyen nan jwèt la? Wi pa. Dakò. Kanmenm fò m di Kerly sa. Paske se pi bon zanmi m, petèt li ta ban m yon konsèy pou m wè èske sa m ap fè a bon. Ban m tèks Kerly, petèt l a vin jwenn mwen. Chanje baz, fò chanje wi baz, gay yo pa sa nou kwè. Alèz mwen. E mesye, m ap parèt wi. E m gen yon ti zanmi m nan ki ekri m la. Li di m rive jwenn li nan pak la. Men yo, pa gen danje non bro. Monchè, yo, si moun nan di w zanmi l ki rele l, mesye kite nèg la ale, e zanmi l ki rele l. M pa konprann nèg yo menm. Mesye ban m di nou, mesye ban m di nou yon bagay. Ou wè ban m di nou. M gen pou m di fanm nan ke m renmen l. M jis ap kenbe yon amitye mesye. Pito m te mwen. Pito m te ou. Ankò ap fè vagabon. Yo, yo, nou pa respè wi baz. Yo, ba nèg la respè men. Nèg la pa vagabon baz. Nèg la pa vagabon frè m. M lage. Men yo, respè wi bro. Ti gason konn gen zanmi. Gad yon Jonka mesye. Yo, Jonka. A gen la. Kou pa gen pi rive nan mitan tèt ou. Pa gen pwoblèm. Ou gen pou chòv. Se pa nèg ki Jonka a Jimmy la non. Si nèg. Chak jou yon Mesye m pa renmen sa, mesye m pa renmen n ap pale mal a nèg la non frè m. Non baz, yo. Nèg la pa chwazi vakabon ok. Wè se ki vakabon an pou bay li ye mesye. Fò n pa konsa mesye. Fò n pa tiye nèg la menn. Wè nan landjèz w ap mouri frè m. Ou landjèz twòp wi nèg. Nan landjèz w ap mouri baz. An si m di yon bagay verite. Si w di yon manti sou Wòlchit la, m di Wòlchit sa, landjèz, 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 yo, lang ou louk menm baz, lang ou louk menm. Enben koupe y. Non, ok frè m. Mesye, ou wè nan sans sa, mesye, m p ap chita avè nou nan baz la. Yo, Wòlchit fò chanje. Yo, vakabon pa bon baz. Bonswa zanmi m. Bonswa. Kòman w ye? A, ansanm avè zanmi m yo m te nan baz la epi m t ap enjoy, ou konnen. M toujou renmen. Ou t ap bay vye blag santi. Non, non, pa gen bagay konsa. E anplis epi touswit ou ekri m epi m di yo m ap vini, m wè yo bat kavaj sou mwen. T'inquiète. Ki ta baz konsa? Souple dayè ou pa konn achte ban nou bwè souple. E rès la moun toujou vin dèyè la. Yo, misye, ou lib genlè pito ale wi nèg, ou landjèz twòp wi nèg. Ou mèt ale. Nèg sa k dwe ale, e nèg sa. Ou mèt ale. Gad alè, gad fè. A pa bon menm. Ou pa bezwen chita, ou pa bezwen chita kote m non nèg, ou pa ka landjèz konsa nèg. Mwen nan mouvman landjèz la m di m pa ladan. Ou pa landjèz. Depi m fin gen, ou landjèz twòp monchè. Nenpòt nèg ki vle mete m deyò la. Ok, pa gen pwoblèm. Non m ale tou, depi ale m ale. De landjèz, ou gentan wè sa wi. De landjèz. Men ou pa ka, ou pa ka konsa vre non men. Non, si se pou fanm yo li m ap ka jere yo. Ah monchè de sè. Ou konnen m ka jere yo. Kounye a e lè ou vin konnen. Kounye a sa w ap fè. Okipe w e mwen ki di w m ap jere yo. Ebyen mwen degaje w mwen m pa konseye w. Bon ou konnen depi m wè w m toujou anvi jwe ansanm avè w. Arete ti gason, gon bagay serye m pran pou ou. Gon bagay serye? Depi w di m pou yon bagay serye, se yon bagay serye e ou konnen zanmi w Kerly toujou la pou ou. Ok, m konnen sa. Ebyen, yon moun k ap pale avè m. E mwen renmen l anpil kòm se ou ki premye zanmi m, se ou ki deside di sa avè m, m pa konnen sa w panse. Waw! Ou kwè si Chachou te konnen nouvèl sa ke l anonse m nan, s on kout kouto ke li ban m nan kè m, ou kwè ke li t ap anonse m li? Paske m p ap ban nou manti. M renmen Chachou anpil men m pa ka di l sa paske m anvi konsève amitye sa ke m gen ansanm avè l la. Paske m pa vle anonse l ke m renmen l, li menm pou si toutfwa li pa renmen m, pou amitye mwen menm m gen ansanm avè l la gate. Paske m gen 14 an zanmi ansanm avè Chachou. Ebyen jounen jodi a, men sa l vin anonse m. M a kite mawozo. Ou seryez? Lol. Kòman m fè pa serye a? Èske w ka di m kiyès? M rekonèt li, m anvi konn kiyès. Ou ka di m, silvouplè? Non. Lè m a prezante w li, w a wè. Non. Pa vire ankò, fò m ale, dakò? Enben ok, pa gen pwoblèm. E m kontan wè w anpil. Ou konnen m toujou kontan wè w. Mwen menm tou. Orevwa. Apre Chachou fin anonse m nouvèl sa, m ka di nou, se tankou i paralize yon mwatye nan mwen. Paske, m renmen l anpil. Ey, si w gen yon moun ke w renmen, di l sa tande, avan l twò ta pou ou.